Bagay yo di a, bagay yo di. Monchè, bagay yo tèlman di, man. Lakay la pa gen anyen, man. Tout kote m mache. Bon, gen yon vwazin menm te konn ban m yon seri de ti bagay pou m manje, yon seri de ti bagay fèt tou won. Yo pa ban m yo pou m manje. Bagay yo pa bon menm, man. Alè ou menm, ou p ap kite visye ou menm. Lè ou pete fyèl ou ap kite? Non, monchè, m pa ka pran nan pwazon. Mwen m lave vant mwen, m pa ka pran nan pwazon, monchè. Bon, malgre sa menm. E, malgre sa, m ap di sa tou. Gon bòs, m pa konn si se yon bòs oubyen se yon pastè. Men toujou avè m, toujou ap mache. Sèten nou te family one, Wi. On kote li m ap veye la, wè jodi a dènye jou misye la. Pase li konn vin fè a se yon ti machin. L ap pase la. Jodi a dènye jou misye, wè misye? Sa misye gen? N ap lave. Èske misye gen kòb? Oh! Mwen m pral gade ou gen tout nan men. Tout kay ou anba yo. E misye ki fè tout wi. Sa w di la? Misye ap fè l ap rive. L ap rive sou misye. Sot travay la. E ka m ap kite machin mwen la. Kòm yo toujou di m konsa gen vòlè nan peyi. Si gen vòlè, se sèvitè Bondye m ye. Bèl bagay levanjil. Pa gen lòt bagay ankò non. Sa se, sa e solda pèp la, solda Jezi. Pa ka pè vòlè. Vòlè a nan levanjil. Mwen levanjil m ap preche. M pa mache avè sa non. Ok, n ap rive, pa gen anyen si mwen non, yo k ap devan. Wè, n ap blanch misye, nou blanch, blanch li. Ok, ok. Mèsi nou, Bondye beni nou. Bondye beni nou frè m, kòman w ye? Bondye beni nou, nou de, nou de la. Nou pa gen plis, nou de. Kòman nou ye? Nou de. Si w pa kote pou nou la. Non, byen levanjil m vin ban nou wi, zanmi m yo. Men bagay misye vin pale bagay avè nou la. Kounye a l ap pale misye de bagay. Bon, sa w wè la, depi avan yè m pa jwenn anyen, m pa manje anyen. Frè m, se levanjil m vin ban nou. Se pa misye pito, Se yon vizyon m fè pou nou wi, zanmi m. M konn misye, nou, Se yon vizyon m fè pou nou wi. Kiyès ou te, kiyès sa ban mwen an? Levanjil? Wi. Misye pa t bò, misye pa t bò isi a lontan sa. Kiyès sa? Levanjil. Kòman sa? Misye abite ki zòn sa, misye? Levanjil m vin pou nou wi. An misye ap bo la li menm. Levanjil bon pou ou frè m. Li sa zanmi m. Chè, m pa konn li tande frè m. M pa konn li. Ou pa konn li? Non. Men frè m, levanjil bon pou ou frè m. Men sa li. Epi tou, eskize nou zanmi m. M ka pale avèk nou? Pale, pale misye ap tande w. Ap tande w. M ka pale avèk ou, w ap tande m? Zanmi m, tande mwen mande w si w vle tande mwen. Zanmi m ap pale, misye ap tande w. M ap pale avèk ou. Ok? Wi, m ap tande w. Dakò. Ou konn sa lapawòl di? Lapawòl di konsa ke nou dwe renmen frè nou menm jan ke nou renmen pwòp tèt pa nou. Ou pa renmen m monchè, ou pa renmen m. M pa ede w, se la premyè fwa mwen rankontre ansanm avè w. Ou pa konn sa m pote pou ou. Men sa w ban mwen an. Èske w konn sa m pote pou ou? M ba ou levanjil. Èske w konn sa m pote pou ou? Ou pa konn sa m pote pou ou. Ok, ok, anvan tout bagay, nou pa bezwen pale anpil. Kòman lakay ye frè m? Kòman n ap viv? Tèt anba, lakay tèt anba. Sa k pase? Tèt anba, pa gen anyen menm. Kòmsi bagay yo pa bon lakay. Enben yo pa gen pwoblèm. Mwen m se yon sèvitè Bondye. Men gen anpil moun ki di m bòs Family One. Pa rapò de zèv mwen toujou ap fè. Ou pa bezwen gen pwoblèm. Lakay ou pral byen pase frè m. Ou pale twòp, twòp bon bagay pou ban mwen lakay blanch. Mwen pote yon bagay pou nou fanmi. Bòs Family. Men sa pou al manje lakay ou papa. Men sa pou al manje lakay ou. Kounya gen levanjil. E apre sa, tande sa m di w. Pa kwè nan sa m ban nou an. Pa kwè nan sa. Paske non, li pa fo, men pa kwè ladan l paske se lajan li ye. Tout bagay sou latè ap pase, se sèl lapawòl ki p ap pase zanmi m. Sa vle di non frè m, ou wè pou m alèz ansanm avèk ou, fò w kapab, non, fò w kapab li sa m ba ou a, lapawòl, fò m kapab li l. Sa, ou pral manje sa a, l ap fini, men lapawòl la p ap fini zanmi m. Ou dakò frè m? M swete nou ret a Bondye. Dakò fanmi m yo? Panse ak lapawòl, paske se sèl Bondye ki ka sove nou. Dakò zanmi m yo? Ke Bondye beni nou. A la pwochèn, ok? Bro, poukisa m pa fann tèt misye a bal la men? Oh. Bon, bon rache monchè. Oh. Tap blayi kaka misye ak bal men. Nèg la vin la, m wè mwen m wè m te egzajere. M wè m te prèske voye nèg la. Bon, e tann m ap tann ou di m fizye misye menm. Nèg la ba w levanjil la, ba w kòb ankò. Ki pastè w k fè bagay sa yo? Ou pa pastè yo pran yo pran nan men nou? Olye yo ba nou, pran yo pran nan men nou? Pa manti non men. Sa sanble misye yon bon nèg li ye vre. Pa manti non apa. Mwen ke touye misye pou granmèsi la. Mwen depi talè a papa.